Mezanmi fanatik mwen yo, TikTok Shop la pa vin jwe menm, li pa vin griyen dan menm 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 la. Jodi a la, m ap montre nou pwodui sa m pral montre nou la, m fèk resevwa l la guys. M apèn resevwa l, pwodui sa m sonje te gon epòk m te bezwen achte youn. Anviwon chak marketplace yo l te nan yon pri diferan. Te gen l te nan 300, 400, jiska 500 reais, nou wè la. Kounye a gras avèk TikTok Shop men ni. Gras avèk TikTok Shop la la guys men ni. M achte ti pwodui sa la avèk yon pri piyay. Yon pri piyay mezanmi, kounye a pou m al kale kò m. Mwen si w konprann non. M pral kale kò m avèk sa k rele mikwofòn lapèl, ok. Nou wè li? Mikwofòn sa zanmi m li tèlman resan. Bagay malè nèt, gade bagay la byen anbale zanmi m. Bagay moun santi bon kounye a w pral fè ti videyo la zanmi m, m ap ouvè l byen rapid pou nou. Dakò m ap. Ok mwen fin ouvè djaz la la guys. Kounye a la m pral gade kòman machandiz la vini la gade. Ou konn sa k bèl la, pwodui TikTok yo, yo tèlman byen konsève mezanmi. Materyèl yo vrèman konsève. Gade. Men djaz la, men towo a guys. An si nou konprann non. Gadon materyèl. Gadon materyèl mezanmi, wè li vin avèk ti sa la e kòm yon leman pou mete anndan mayo konsa la. Èske nou wè? Ou mete anndan mayo. Epi li vin avèk lòt aparèy sa tou, ou kapab mete li. Ou kapab mete. Bagay serye nèt mezanmi. Epi sa la guys, nou wè? Sa la li gen kote pou l chaje la, epi w ap annik konekte l nan dèyè telefòn nan. M pral ouvri l la, m pa konnen, fòk m konekte Bluetooth li anvan. M poko konnen non Bluetooth li a, ban m al ranje sa. Soti bro m yo, kounye a la m rete kwè son mikwo a gentan soti la, dakò? Son an gentan soti. N ap wè lè w ap itilize yon mikwofòn konsa zanmi m, ou konprann sa k rele mikwofòn lapèl la, men djaz la, li santi bon, li klere, l ap vini jan w wè l vini an la, n ap gade la. Sa m rete kwè se chajè l, ou konprann, pou mete l nan chaj. Bon, m ap chire li guys, m pa si nou konprann non. M ap chire li, li pa yon pwoblèm, dayè e pou m itilize li, nou wè li. Sa se kab USB li la. Ou mèt nan lari, nenpòt kote w ye a zanmi m, avèk ti mikwofòn lapèl sa zanmi m. Sa se bouton pou ouvè l anlè a la, dakò? Sa se li, nou wè la, li gentan ap fonksyone. Sa se lòt la, oubyen lè w ap fè ti videyo a madanm ou, pitit ou, Mwen si w konprann non. Epi w ap itilize granmoun sa la. Bèt la swa, di m non. N a di m kòman nou tande m kounye a, ki diferans ki genyen nan lè vwa m te soti nan mikwofòn kas sa, ok. Avèk nan materyèl santi bon sa, se sèlman w ap wè lè l vin avè w, annik konekte l nan dèyè telefòn ou an. Gen pou iPhone, gen pou Android. Pa kite chans sa pase zanmi m. Pandan TikTok lage piyay la la, m ap mete link lan la pou ou. Yon ti kal monnen, yon ti kal monnen zanmi m, w ap kapab gon mikwofòn konsa pou w ap itilize ou nan lari, gade pou wè li rete byen serye la, ou mèt ap balanse rad ou, ou konprann, li pa ka tonbe, epi l vin avèk lòt ti materyèl sa tou ou kapab mete. Bagay serye nèt, bagay santi bon, bagay moun santi bon guys. Bagay moun santi bon nèt moun serye m yo, ok nou wè la. Lòt sa la ou kapab fè l konsa la tou. Ou mete l nan yon chemiz ou la, bagay sa yo. Èske nou wè? Bagay moun santi bon. Fonksyone sou entènèt la avèk bagay moun santi bon nèt zanmi m. Di m kòman nou tande son an. La machin mèt ap pase, loraj mèt ap gwonde, anyen p ap soti nan videyo la. Kouri pran pa w la kounya la. Se te zanmi w Pierre Paul. One love.